deja konnen se Bola Saint Louis Official. Mwen pote yon gwo bizou pou tout moun, nou nan kè m, mwen renmen nou anpil. Deja mwen remèsye chak zanmi, chak fan, chak kòlèg ki toujou kòmante videyo m yo, ki toujou di m atis la kenbe la, ki toujou di m kontinye konsa ma chérie. Bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Mwen remèsye chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. E sila ki poko abòne, pa bliye depi w pase sou chanèl la, abòne, like, kòmante epi pataje videyo m nan ak fanmi w ak zanmi w, konsa fanmi an ap vini plis. Bèl ti doudou m yo, m tounen la pou nou. M konnen nou renmen ti bagay, ti bagay nou. M pote ti bagay, ti bagay nou pou nou jodi a. Te di nou nou gen yon kòlèg ki vin prezante nou de ki sa l pral pale nou pou jodi a. M swete medam yo, ti mesye yo rale ti chèz ba nou, vin pran ti konsèy pou n evite soufri yon pakèt maladi nou ka pran lè n ap fè ti bagay. Bonswa. Kòman w ye? Bonswa. Oh, gade strese. Non. Prezante w. Oh, mwen menm se Misael Jean Baptiste, nou nan domèn lamedsin. E jodi a se yon plezi pou nou, pou nou te vin pale zanmi nou yo, frè n, sè n yo, ki prekosyon yo sipoze pran lè y ap fè bagay. Tit lan pou jodi a se prekosyon nou dwe pran nan fè bagay. Nan fè bagay. Fi a sitou nan lye nou rive pou n al fè bagay la, swa nan otèl, lakay nou, ou dimwens yon lòt kote, ou sipoze obsève lye lan. Sa vle di premyè bagay ni fi ni gason sipoze fè se obsève. Obsèvasyon. Ok, obsèvasyon. Ou dwe gade kabann sitou kote nou pral kouche a, èske dra ki rekouvri kabann nan, si li menm li pwòp, si l pa gen pousyè, èske chanm nan li menm, li pa gen move sant k ap degaje ladan l. Pa bliye move sant ki pral degaje lan, li pral enfekte anndan bouboun fi an. Aprè nou fin fè tout obsèvasyon sa yo, nou wè kabann nou rekouvri pwòp, chanm nou pa gen move sant k ap degaje ladan l, li pratik, nou sipoze lave men nou avan menm ke nou kòmanse fè bagay la. Sa vle di, aprè yon obsèvasyon, moun nan sipoze lave men l. Wi. Dabò, ou sipoze pran men w konsa. Lè w fin ouvri tiyo an, ou mete men w anba dlo a, ou pran savon, ou savonnen men w, ou lave men w konsa. Ou sipoze lave men w konsa. Pran nòt, pran nòt wi, pran nòt wi. Ou lave tout kwen yo, ou lave anba zong ou. Gen gason ki gen abitid pase men yo nan bouboun fi an. Tout mikwòb ki anba zong yo li menm li pral jete nan bouboun fi an ki p ap bon pou li. Aprè ou fin lave men nou konsa, ou sipoze lave tout sa yo. Nòmalman, aprè sa w lave mitan men w, ou fin lave mitan men w, ou pa pran menm men sa ankò pou w ale nan bouch tiyo an, pou frape l, ou pran koud men an, ou pase l anba tiyo a, ou vide dlo nan men. Lè men an fin lave li menm, pa pran yon twal ou dimwens papye pou siye men an. Ou sipoze kite men w li tèt konsa. Sa vle di li sipoze seche pou kont li. Wi, li sipoze seche pou kont li. Èske nou tande? Lè sa a, mikwòb yo li menm, tout mikwòb yo prale. Men lè w pran yon papye ki gentan enfekte nan mikwòb, ou pran papye a, se lòt mikwòb ou pral mete nan men an ankò. Tale, ban m di yon ti pawòl. Men èske, tankou mwen menm, tankou lakay mwen, mwen konnen bagay ki pwòp, tankou mwen ka lave sèvyèt, lòt bagay mwen mete yo yon kote, èske avan sa m pa ka pran yon sèvyèt ki pwòp, m konnen ki pwòp, m si ke li pwòp, m siye men m ansanm avè l? An nou pa itilize papye a, paske nou konnen papye a de tout fason li pran pousyè. Sitou pou moun ki konn ap siye ti devan yo avèk papye lè yo al fè pipi. Èske m pa ka itilize sevèt ki pwòp lakay mwen? Wi, fi an ka itilize menm sèvyèt sa pou l siye men l. Paske men fòk li asire ke sèvyèt sa li menm tou, li pwòp. Ou fin lave men w, gason an fin lave men l, fi a pa dwe rantre nan kontak konsa. Li sipoze rantre nan douch li menm, li lave bouboun li dabò. San li menm tou, li pa itilize okenn lòt dlo y ap vann pou li lave bouboun li. Paske dlo sa yo menm yo gen pwodui chimik nan yo ki pral fè efè sou bouboun li, tout sa yo kapab koz enfeksyon antre lakay li. Li preferab pou fi an li menm li ta bouyi dlo a pito pou l ta lave bouboun li. E pandan dlo sa ap bouyi an li menm li ta sipoze lage 2 ou 3 grenn sèl nan dlo sa. Paske lè dlo a bouyi a, dlo a pèdi anpil engredyan. Men ke kote 2 ou 3 grenn sèl sa li menm pral rekipere tout sòt de engredyan sa yo dlo a li menm li te pèdi lan. Èske sa vle di dlo tiyo a li moun pa sipoze itilize l, sa vle di fòk moun itilize dlo bouyi pou yo fè twalèt yo? Sèt, m dakò ansanm avè w, men pa bliye pafwa nou konn tèlman prese, bon ann di yon moun ki pral travay le maten a 4 è, Li reveye l ansanm avèk 3 zè 45 oubyen 3 zè edemi. Distans pou l prepare rad pou l mete sou li, èske li pa ka itilize dlo tiyo? Menm ke li itilize dlo ki nan tiyo a, li pa itilize l chak jou, oubyen dlo cho a, èske l pa ka itilize dlo cho a 2 oubyen 3 fwa nan semèn nan? Sa vle di ou konnen e pou tan, pou, ou konnen aktivite moun. Non, se vre, nou toujou ap itilize tan, men tout sa w bezwen fè prekosyon, ou dwe ba l tan w. Si n ap leve a 4 è chak jou pou n al travay, Sa sa fè si nou leve a 3 zè 50, nou gentan bouyi yon ti dlo pou n lave pati ki pi enpòtan lakay nou an. Pati ki pi enpòtan lakay medam yo se bouboun nou. Nou sipoze pran sa an chaj pou n pran swen l menm jan nou pran swen bouch nou. Nou sipoze bwose 3 fwa, 4 fwa pa jou e bouboun nan li menm tou, li se yon bagay nou pa dwe rann li vilnerab. Bouboun nan sipoze lave o maksimòm pa jou 3 ou 4 fwa, pa plis ke sa. Ok. Imajine w moun nan li nan travay, li sòti lakay li de 7 è, l ap antre a 6 è nan aprè midi, sa vle di moun sa èske li kapab itilize sa w di yo 4 fwa pa jou? Pa bliye travay lan, ou gen yon lè pou travay, ou gen yon lè pou w al pipi, èske l ap gen tan pou l itilize l ap lave bouboun nan 3 a 4 fwa pa jou vre? Si fi an lave bouboun li 2 fwa, se pa yon pwoblèm. Men li pa sipoze pase 4 fwa. Ou ta sipoze lave bouboun ou chak aprè ou sot fè kèk bezwen fizyolojik. Mwen gen yon ti kesyon ki trè senp pou ou. Èske li lojik pou mesye yo ap pase dwèt yo nan vajen fi an pandan yo nan relasyon? Pratikman li pa lojik. Paske men yo toujou di nan tout pati kò a men se men ki pi enpwòp. Se li ki ranmase plis tout tenten. Ki ranmase tout dechè yo ki pral enfekte nan tout kò. Pa egzanp, nou gen dwa kouche pandan nou sou kabann nan la, epi mesye a pase men l nan mi, nan mi an, sa w tande a li pase men l nan bouboun fi an. Ou pa konn kisa mi an te genyen. Lè sa a, tout bagay ki rantre nan bouboun fi an, tout sa kapab ba l enfeksyon. Nan moman nou pral fè bagay tou, fò n pa bliye, nou sipoze gen dlo bò kote nou oubyen bwason enèjetik. Pa bliye nou pral pèdi dlo, men pa itilize bwason ki gen alkòl. Moun yo pa sipoze itilize bwason ki alkolik aprè yon relasyon seksyèl. E sa w vle di? Men m konn wè moun yo souvan, m konn souvan tande mesye yo ap di konsa, oh yo pral pran yon ti bwa kochon zo devan, sa vle di se yon sòt de boutèy moun yo fè ki konpoze yon pakèt, yon pakèt sòt de alkòl yo melanje ansanm avan relasyon an yo itilize l. Èske yo kapab bwè l avan? Kòm ou di yo pa ka bwè l aprè, èske, men èske yo kapab bwè l avan? Ni li pa bon pou ni bwè l avan ni aprè. Paske lè ou bwè yon bwason alkolik avan nou antre nan yon relasyon seksyèl, ou fè l, se vre pou n satisfè tèt nou. Non sèlman l ap ban nou pwoblèm nan yon laj avanse, andirans ke w pral bat pou jwenn pandan w pral fè bagay ansanm avèk patenè w lan kapab koz anpil maladi. Bwason ki gen alkòl yo, nou sipoze evite yo nan moman ke n ap fè bagay. Sa n sipoze pran lè n ap fè bagay oubyen avan nou fè bagay oubyen aprè nou fè bagay, ji natirèl, Gatorade, oubyen dlo. Malta tou, malta pou ba nou fòs. Malta, malta, epi n ap, epi tou, lè n ap fè bagay, chak ti poz nou pran, nou sipoze bwè yon vè dlo. Sa vle di, ban m di w, kòm nou menm nan espas kote n ap viv la, moun yo plis itilize sa yo rele koka, yo, nou plis konsome bagay sa yo. Sa vle di, èske moun nan pa ka bwè koka, kola, oubyen yon lòt bagay kèlkonk? Non, paske moun, paske ann pa bliye isi an, o Brezil, moun yo plis konsome jan de choz sa yo. W ap wè timoun nan mèt ti bebe, ti bebe, ti bebe, li nan jan de bwason sa. Èske moun, tankou nou pran ka jeneral, èske moun nan pa ta ka itilize jan de choz sa yo? Non, paske pa bliye koka li menm se kokayin li ye. Se kokayin li ye, li pa yon bwason ou ka di ou ka konsome pandan ke ou pral nan moman w ap fè bagay. Se byen. Yon ti kesyon oze. Premye fwa ou te fè bagay la, ou sonje patenè, èske patenè w la li te itilize jan de choz sa yo? Kòm ou di fòk nou obsève, lave men nou, itilize espas ki pwòp. Èske patenè w la te twouve l nan yon sitiyasyon konsa? Oubyen èske se kounye a w konn jan de choz sa yo? Pale ansanm avè moun yo pou moun yo konprann. Nan moman ke mwen menm m te rive nan moman pou m te fè sa, pa t gen yon mwayen de sa, pa t gen yon mwayen pou m te fè sa. Sa vle di se te yon ti nesesite. Se te yon nesesite nou t ap sove. Sa vle di nou distrè nou. Èske n tande? Kòlèg la di m konsa yo distrè yo paske pa t gen, pa t gen mwayen. Bagay konsa. Ok. Yon lòt ti kesyon m ap poze w. Èske pafwa mwen konnen moun yo konnen konn sòti nan relasyon seksyèl yo epi yo pa mache ansanm avèk lòt souvètman. Menm jan an lakay yon moun, gen moun ki konsa, sa vle di li sòti fin fè ti afè l la epi tou li pran menm kilòt la l mete sou li. Èske yo sipoze mache ansanm avèk lòt souvètman an pou yo mete nan espas kote yo prale a, oubyen yo kapab itilize menm souvètman ki te sou yo a, aprè relasyon an? Pratikman non. Epi ki danje ki gen nan sa? Pratikman non, ou pa sipoze itilize menm souvètman. Nòmalman, si fi an li menm l ap sòti ansanm avèk patenè li, li pral nan otèl, li sipoze gen yon kilòt de rezèv nan valiz li. Ann pa bliye, pafwa patenè lan li konn sòti ansanm avè w, li pa di w kote w prale. Sof ke li di w cheri, ann sòti jodi an. Se vre, si w pa, si fi lan li menm, li pa konnen, preferab li retounen lakay li san kilòt. Paske, pa bliye, kilòt li mete sou li lan, l ap mache, li swe, e bouboun nan li menm l ap respire, li bay yon bann dechè li jete nan kilòt lan. Imajine w lè w fin fè sèks, ou fin fè bagay, w al benyen, ou lave devan w byen lave, ou seche devan w, epi w pral tounen mete menm mikwòb sa anndan w ankò. Se kòmsi w te lave men w, ou pran latè a, ou pase men w atè, ou siye men w. Non. Preferans, fi a sipoze kite otèl la san kilòt, l ale lakay li, lè l rive lakay li, l a chanje. Men si se lakay li, nòmalman, li sipoze chanje. Sa vle di pa neglijans, ou konnen gen fi ki yon ti jan neglijan, li gen dwa fin fè afè l, epi l pa pran sa pou kay epi tou li itilize menm souvètman an, èske w konprann sa m di w? Sa vle di, yo pa sipoze itilize l paske li se yon danje pou yo, non sèlman li ka ba yo enfeksyon, li ka ba yo lòt bagay ankò, pa vre? Wi, aprè, apati de jodi a, si nou konn fè sa medam, mwen konseye nou pa fè sa paske bouboun nan li menm li respire chak segond, li gen yon sant ki pwòp a li menm, E chak respirasyon sa yo l ap bay la, l ap voye tout bann dechè sa yo nan kilòt la. Ou pran menm kilòt sa ou vin mete ou vin met sou ou ankò lè w fin fè bagay la, ke kote ou sot fin lave bouboun ou, se kòmsi ou pran tout menm boul mikwòb sa yo ou te fin rejete a, ou tounen l anndan w ankò. Lè sa l pa bon pou nou. Ebyen, mwen kwè nou tande tout sa li t ap di yo, kòm li gen yon konklizyon li gen pou li pou l fè. Medam yo, prete atansyon byen, gade videyo an, epi tande sa li di nou yo, epi pran sa ki enpòtan yo, paske y ap, non sèlman y ap ede nou, epi l ap sove yon vi, sove yon zanmi ou yon pwòch ou, pataje l avè l pou l kapab tande jan de konsèy sa yo ki ap ede l pou kòman pou l sèvi aprè yon relasyon seksyèl. Nòmalman, ou sipoze bwè anpil grenadya. Ou sipoze bwè, ou sipoze bwè e kawòt, bwè anpil kawòt e manje kawòt la kri. Manje kawòt la kri nan moman avan menm ke nou antre nan relasyon seksyèl nou, nou sipoze manje anpil kawòt. Manje kawòt la kri. Bwè ji grenadya, si n bon, si n te ka pran grenadya menm, nou koupe tèt la, nou bwè l konsa. Retire grenn nan sèlman, bwè grenadya, a, m pa kache di nou. Bagay la sere. Bwa mare! Bwa mare! Mezanmi! Nou wè kòman bagay la ye kounya la wi, tande. Bwè ti ji grenadya nou, manje ti kawòt nou, epi mete moun sou moun nou pou nou monte moun nou. Yo pap di nou anyen non, paske depi moun nan pou yo ka fè sa w vle avè l, ou konprann? Fè sa w vle, paske nan moman sa, se yon bagay jouk li jou. Jouk li jou. 4 è di maten! Pou moun ki marye yo konn bagay sa trè byen wi, 4 è di maten, depi kòk la chante bon, ban m afè m, pa nan pwoblèm, pa ban m pwoblèm, ban m afè m. E pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan paske si w pa abòne kòman w ap fè konn bagay sa yo? E pa mwen ki vre non, fò nou abòne ti moun. Epi envite zanmi w abòne, pataje videyo yo, envite 10 moun, 15 moun abòne a chanèl la, lè sa n ap fè plis bagay ansanm ansanm, nou fò! Mèsi kòlèg mwen, mwen remèsye w deja, mwen remèsye chak moun ki pral prete atansyon yo pou yo asiste ansanm avèk bèl videyo sa ki se yon pakèt bèl konsèy zanmi an pote pou nou pou jodi a. Mèsi tout moun yon gwo bizou. Si w potko abòne mezanmi pase abòne map tann nou epi pataje l jan di an like epi mande fanmi w ak zanmi w pou yo kòmante epi pa bliye poze nou ti kesyon oze yo anba videyo a nap tann ou a la pwochèn. Bye. Ciao.